Désir Keto, felisitasyon, bagay la te bon. E cho mèt ale. Pita, anyway, m ap rele w pou fè pita, ok? Yeah, pa gen pwoblèm. M ap tann ou, m konte sou ou. Ou mèt konte sou mwen cheri. Mesye, apa m gen randevou avèk nèg la pou telefòn nan. Li di m pita epi m pa janm wè l. Bon, m eseye sone l pou mwen. Wè, telefòn nan ap sone l pa pran. Nèg sa m santi e manti l t ap ban mwen wi. Pou jan l t ap pale avè m nan, yon manti l t ap ban mwen. L ap jwenn avè m. M ap rele l, li pa janm pran apèl la. Espre l fè wi, li pa pran apèl la, li konn sa l fè a. Li konn sa l fè a. Ey Black tou, sa k gen la? Bon, m anfòm wi man. M te bezwen w wi, kòman w ye, w anfòm? Bon, nou anfòm wi. Ok, yon sèvis m t ap mande w wi. Men ou wè sa m pral di w la, e pa bagay m ta dwe di w non. Kisa l ye la? Men m oblije di w sa m pral di w la, ou konnen m rekonèt ou lontan. Ya, ya, m konn sa. Ou pa rekonèt yon ti patnè k rele Atko? Atko? M konèt misye wi. M konèt misye. Ou rekonèt li? Misye fè m yon bagay. Bagay sa tèlman egzajere. Di mwen. Li gen randevou avè m, li fin plimen m pou yon telefòn, li pa ban mwen. Lè fini e pa dat li mete m chita la m ap tann li, m pa janm ka jwenn li. M rele l li pa pran telefòn nan. Nèg sa te la ki konsa. Se sa l fè. Sa l fè. Sa di m la? Plimen moun yo, ofri yo, lage kò l. L ap chèche l kou l pa ka jwenn. Sa di m la? Epi m bezwen w pou al rann mwen yon sèvis. E m bezwen pou, pandan m pral pale avè l, epi pou w ap filme l pou mwen. Epi pou m ka lage l sou rezo sosyo. Ou ka rann mwen sèvis sa? Ap enteresan wi. M gen telefòn la, l ap byen bon. Ebyen ann ale non. M ap fè sa pou ou. Dakò. N ap tou kòmanse pran plas la. Ann ale, ann ale. E ou m te bezwen. Kounye a ou pa wont, ou pa wont? Èske ou pa wont? Poukisa m wont la, m vòlè? Pou dat m kanpe m ap tann ou, ou ban m randevou lè fini ou pa janm vini. Ou pa wont? Yo, yo, sa fè telefòn. Yo, retire telefòn ou sou mwen menm. Èske ou pa wè sa m ap fè a? Retire telefòn ou sou mwen. E sa w fè pou vou menm? E sa w fè pou vou? E sa w fè pou vou? Mami, sa m fè? Sa m fè? Ou pa konn sa w fè? Kisa m fè? Plimen w plimen m pou telefòn ou pa ban m Yo, retire telefòn ou sou mwen, rasta. M pral lavil ou menm. Kòman m pral lavil ou, papa? E ou pa wont w ap pale fò konsa? Sa w gen la menn? Kale m telefòn nan. Fè m sete bay li a sou mwen non. Kale m telefòn nan avan. Fè m sete bay li a sou mwen menn. Ban m telefòn nan avan. Yo pa pote bay ou a sou mwen, papa. E fout, m te pou la. Sa k pase la cheri? Sa k pase, sa k pase? Sa w gen la tou ou menm? E pa anyen non. Yon lòt plimen m te dwe plimen ankò. Ah men pa gen pwoblèm non. Ah men pran djo la non.